Kounya la m moute yon kamyonèt, pandan m nan kamyonèt lan konsa, m resevwa yon apèl. M resevwa yon apèl, kiyès ki rele m? Madanm mwen rele m, m ap pale ansanm avè l. Pandan m ap pale ansanm avè madanm mwen konsa, m chita nan kamyonèt lan, tout moun ap gade m pou jan m ap met lanmou. Ou wè sa m di w la, m ap lage tòk. Epi m rive yon kote m di madanm mwen konsa, enben cheri, mari w okipe anpil la, talè m ap rele w. Ok, m di m ap kondi la paske gen trafik, talè m ap rele w cheri. Epi m wè tout moun ki nan kamyonèt lan, m wè y ap vin gade m. E tankou avè yo m t ap pale. M di madanm mwen m ap kondi. M ap kondi, li pa tande bri machin nan k ap kouri an. A vle di m te sipoze di madanm mwen se yon lòt kamyonèt mwen ye. M wè n ap vin gade m tankou ansanm avè m n ap pale. Enben jan m wè n ap gade an, nou anvi pran kòlèt mwen? Non! Nou anvi pran kòlèt mwen paske m di madanm mwen m ap kondi, m wè nou tout vire tèt nou yon sèl kou, n ap gade m. Poukisa? M di madanm mwen m ap kondi, m ap kondi.